ye, kòman nou ye, kòman nou ye moun mwen yo? Non pa m se Marco L'incroyable, animatè epi PDG RTDN Radio Télé Diamant Noir. Jodi a m vin fè yon ti pale avèk nou sou kesyon Disip la. Disip nou konnen ki gon enstabilite san sès anndan li. Ti Michel, Ti Michel nou konnen ki se yon gitaris, misye ki t ap jwe nan Zenglen, ki te kite Zenglen pou l al nan Disip. E Ti Michel pase anpil djaz nan Etchenma la. Se youn nan mizisyen ki pa janm stab, paske li di w se gigè li, li pa mèt djaz. Lè nèg la di w se gigè li, li pa mèt djaz, sa vle di li ka kite djaz ou a nenpòt moman. Men, lè l te kite Zenglen, se yon kontra l te gen ak Zenglen, kontra a fini, li kite. Men èske lè l te nan Disip la, Disip te gen kontra ak misye? M pa konnen, men misye pandan l nan Disip la, ki te toujou ap gig avèk Anie Alerte. Lè sa, se paske Disip pa t ap jwe. Men staff Disip la pa t janm konnen ke misye ap gig avèk Anie Alerte, se tande yo tande, paske misye pa t mete yo okouran de sa. Men, Disip te konte sou li anpil, paske misye te chita anndan Disip. Misye te chita anndan Disip. Menm jan tou, nou konnen gen lòt gitaris Disip la, se Kendel, misye ki te nan prizon, misye ki libere la. E gen anpil moun k ap bay dosye a plizyè koulè. Moun k ap bay dosye a plizyè koulè, men dosye a se kisa l ye? E selon sa m aprann, se paske misye t al di yon timoun li lekòl, li te mal pake machin li, e sekirite lekòl la t ap pale ak misye, misye te ap fè diskisyon avèk sekirite lekòl la, epi te gen yon moun ki vini pou vin filme sèn nan, misye voye men l, li jete telefòn moun nan, yo te rele lapolis, lapolis te arete misye, e kounya la misye libere, e pou aprè sa pou misye fè kontinye ale devan lajistis, ou konprann? Men kesyon Kendel la, se yon kesyon, m panse, si misye libere, li ka toujou jwe ak Disip, e misye la. Men se kesyon Ti Michel, misye ki al jwenn Anie Alerte, misye ki siyen kontra avèk Anie Alerte, misye kite Disip. Fanatik Disip yo fache, yo joure, yo di anpil betiz. Ebyen, misye menm ki di moun yo, se kòmsi moun yo pa t al lekòl, men se yon grenn bagay pou Ti Michel eseye konprann. Lè w se fanatik, epi w ap peye kòb ou pou al gade yon mizisyen k ap byen jwe anndan yon djaz, ou renmen mizisyen anndan djaz la, epi yon bon maten w leve w tande mizisyen an kite djaz la pou yon lòt djaz, li p ap fè w byen e reyaksyon yo p ap bon ditou. E se sa k rive antre Ti Michel e fanatik Disip yo. E Ti Michel dwe konprann sa, e l pa menm bezwen ap trete moun yo se kòmsi se moun ki pa t al lekòl, non. Fanatik nenpòt djaz la, e pa sèl Disip, kèlkeswa djaz la ou ladan l, ou kite l, ou kite l, pandansetan yo menm yo te gen yon atant de ou, y ap joure w. Sitou Ayisyen, yo p ap manke w Ti Michel. Men li rete pou n tann, pou n wè kijan Disip pral rekipere yon lòt gitaris. M toujou di sa, kèlkeswa moun Disip pran an, l ap toujou rete Disip, paske jwe byen an se nan ADN Disip li ye. Ok, mèsi tout moun. Se te Marco L'incroyable. M renmen nou anpil. Jere tèt nou. E bòn semèn sent, epi bòn fèt Pak. Baw.